Pluriel d'actualité. PAK. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou PAK la? Wi, wi, chè. Sou PAK la. Ann ale. Ou sou PAK la? Wi, m sou PAK la. M ap tann ou. Ou sou PAK la? Wi, m sou PAK la. Yon ekip byen serye, byen fòme pou w kapab enfòme w. Sou PAK Pluriel d'actualité, nou kontan pou n rejwenn nou, menm si ke nou tarde. Fò n di ke, donk, kèlke gran pwen k ap fè esansyèl, donk, bilten enfòmasyon pou jounen jodi an, ki se 12 janvye 2021 an, 2000 janvye 2010, 2000 janvye 2021, sa fè 11 an depi ke, donk, Ayiti te konnen yon moman nwa avèk yon tranbleman de tè. Jounen jodi an, Jovenel Moïse, li menm, li te ale a Kwadèboukè, kote ke, donk, moun sa yo, li menm, yo te antere a pou l t al depoze jèb flè. Li se yon jounen, donk, komemorasyon ke li ye pou Jovenel Moïse. Dotre kote, toujou dosye kidnapin nan ap kontinye, donk nan lakou Pòtoprens, a Petyonvil, yo kidnape 2 jèn. Ankò, yo fè ogmantasyon 22 CIMO a Fò Libète. 22 CIMO yo mete nan kò polis la a Fò Libète. Lapolis li menm li desann a Savyen, kote ke li menm li al gade èske l kapab mete men li nan pat kasav Odma. Malerezman, yo pran yon koulèv nan plas Odma. Gwo koze. Epi, nan chanm, nan Sena a, fò n di se Lambert ki bèl e byen eli kòm etan senatè e premye. Sa vle di kòm prezidan Sena a, se Lambert. Rete konekte, swiv kòman pou abòne. Fò n di, depi w wè sou paj ou an, ou gade byen, ou wè li wouj, Pluriel d'actualité tou wouj adwat, kote ki make abòne an, konnen ou poko abòne. Fè sa. Si w te gentan resevwa yon lyen deja, link paj la, ou gen enterè sèlman pou monte egzakteman, w ale adwat. Lè w rive la w ap wè abòne ou di mwens subscribe. Lè w wè subscribe oubyen abòne, se de la menm manyè, menm jan, menm bagay. Ou klike sou li, kòm m te gentan abòne avè l mwen, mwen abòne, ou wè la yo mande m pou m dezabòne. Men kòm m p ap dezabòne, mwen fè anile. W ale la ankò, tou prè abòne a, ou retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout, oubyen ou pran premye a. Ko. Pe enpòt sa ki tonbe sou chanèl la, w ap genyen l. Mèsi anpil, Pluriel d'actualité renmen w. De rechèf aprè lapoz, Doktè Lord Marie Daniel avèk Gregory Magnan, ebyen 2 moun sa yo se 2 jèn ke yo menm kidnape a Petyonvil. Fò n di, tout etidyan yo, yo pran lari, y ap mande, yo lanse dè apèl, dè SMS, donk dè tèks sou tout rezo sosyo, y ap mande liberasyon Doktè Laure Marie Daniel, ki li menm ak tout Gregory Magnan nan men ravisè yo. Jiskisi, yo poko di kòman ke 2 moun sa yo, yo menm, y ap libere. A Fò Libète, jan ke nou te di an, yo depoze 22 polisye, donk yo renouvle, yo, m ka di, ogmante 22 polisye akonpaye de CIMO yo. Fò n di ke, ilèvrè ke nèg yo ap fè afè yo, men Jovenel Moïse kòmanse wè ke bagay la ka manke mangonmen nan men l, ka mangonmen nan men l, ebyen li kòmanse ap ogmante dè fòs legal ansanm avèk sila ki genyen yo pou l ogmante yo. Ebyen, genyen kèlke polisye, 22 polisye a Fò Libète, li pa vle bagay la mangonmen nèt nan men li. Epi tou, enfòmasyon ap kontinye. Nickenson Philogène se non prezime asasen sa a ki te detwi jèn matmwazèl sa a ki se Jefferine Beauvoir. Li yo arete mesye sa a Miragwàn. Nou di ou ankò, mesye sa a ki li menm arete sou waf Miragwàn nan. Nan moman ke n ap pale a la, ki nan komisarya Miragwàn nan, mesye, donk Nickenson Philogène, ki li menm te pwanyade matmwazèl sa a ki rele Beauvoir Jefferine, ki li menm te pèdi lavi li jou ki te 5 janvye 2021 an. Lòt enfòmasyon, jounen jodi an, Jovenel li menm ki te al vizite Kwadèboukè ki ke nou konnen aprè anviwon 11 lane, fò n di, jodi an, Jovenel di jou sa a se yon joune de komemorasyon e de refleksyon ke li menm li ye. Yon joune de komemorasyon e de refleksyon ke li menm li ye pou donk Jovenel Moïse. Fò n di, madam ni te bèl e byen prezan, donk pou li menm te kapab fè sa. Lòt kote, fò di ke an se ki a trè de chanm Sena a, yo ta bèl e byen fè eleksyon pou jounen jodi an, ki se 12 janvye 2021 an, avèk yon Joseph Lambert kòm etan donk prezidan chanm di Sena e ankò Kedlaire Augustin kòm vis prezidan, e mesye ki li menm rele Gracia Delva kòm sekretè jeneral. Se 3 mesye sa yo, se konsa. Gwo tonton, donk enfòmasyon e nouvèl k ap domine aktyalite a ke tout moun ta renmen konnen, se lapolis ki desann a Savyen nan baz Odma. Malerezman, Odma li menm, li franchi daprè sa ke anpil moun ta di. Men, gen anpil moun ki di tou, yo pran Odma kanmenm paske nan kwa Odma, kote Odma konn bèl e byen pozisyone l la, yo jwenn yon koulèv. La, koulèv sa a, se sa ke yo bliye, yo pa fè l. Anpil katouch. Rete swiv videyo a jiska lafen, w ap wè anpil kou, anpil katouch polisye yo menm kòmkwa se nan dèyè Odma ke yo menm yo t ap tire katouch sa yo. Men anpil moun ta fè konnen yo egzakteman wi, se Odma menm ke yo pran paske Odma konn donk tounen lòt bèt. W ap wè pèp la yo menm yo kontan, yo bat bravo ke se Odma ke yo pran. An nou gade videyo a, n ap ka konnen. Nou remèsye w enfiniman paske ou te gade tout videyo a, ou ban nou like la, ou pataje l, ou kòmante l, ou e sesi, donk n ap kontinye di w mèsi. Mèsi enfiniman. N'oublie pas que vous êtes sur PAK, pluriel d'actualité. PAK. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou PAK la? Wi monchè, sou PAK la. Ann ale. Ou sou PAK la? Wi, m sou PAK la. M ap tann ou. Ou sou PAK la? Wi, m sou PAK la. Yon ekip byen serye, byen fòme pou ou kapab enfòme.